Bon, premyèman, gen yon gwo detay mwen wè nou pa teni kont de li. C'est que le docteur Ariel Henry, sa sécurité est assurée par l'institution qu'on appelle FBI. Le FBI. Wi, nou di sa yè. Se yon enfòmasyon sibtil men ki trè enpòtant, wi. Bon, sitou de wè nou ap pi byen, n ap pi byen konprann avèk ou. Paske lè yon moun sou kontwòl FBI, se yon moun ki nan yon kad ankèt kriminèl. Paske lè y ap asire sekirite yon VIP Ozetazini, se Secret Service ki anchaje l de sa. Se yon gwo bagay w ap di la, kolonèl. Sa vle di se depi se FBI ki ap sekirize jan enfòmasyon ap bay la, sekirize PM nan, se yon ankèt kriminèl. Prezans FBI pa konsa konsa. Se yon moun ki nan yon semi anba kòd. Semi anba kòd? Bon, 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 bon. Lè bagay yo ap pase devan nou. Se sa n t ap di a wi. Se sa fè ase souvan Ayisyen pa gen, yo analize bagay yo avèk emosyon yo, nan sans yo renmen, yo rayi. Wi, wi. Men yo pa wè langaj enstitisyonèl yo. Trè enpòtan, trè enpòtan. E se gwo danje ke peyi a, dayè, se destriktirasyon enstitisyonèl peyi a ki mennen nou kote nou ye la. Donk, mwen te vle soulinye sa pou moun k ap trip sou rezo sosyo yo, k ap fè yon pil trip. Mwen di lè yon moun yo mete w anba sou custodia, anba kontwòl FBI, se yon moun ki anba yon enstitisyon ki chaje de remonter les filières des crimes et pas des délits, des crimes. Sa vle di la, Kolo, si n byen tande w e n ap eseye pi byen konprann, se yon fòm darestasyon de PM nan. Si doktè a pa fè atansyon, pa tande byen sa y ap mande l, tout mande w wè y ap mande l, y ap Pou l demisyone. Yo ta sijere l demisyone wè l ap fè tèt la. Se retwouve l pral retwouve l fas a yon manda dakizasyon wi. Y ap arete l! Men yo arete l deja. Bon. Yo pa kab di sa de manyè klè.